Mezanmi, m ap mande nou pa ale san nou pa abòne avèk chanèl la. E videyo sa yo pote anpil bèl leson pou ou menm ki gen yon fanmi w k ap pase mizè, e ou menm tou ki ka sipòte moun sa, ou kapab ede l nan yon fason. Paske nou vle montre w kòman ke nou gen lanmou, nou gen amitye pou yon moun k ap pase mizè, ki pa gen yon fanmi, paske nenpòt moun kapab ede l. Mezanmi, chonje abòne, kòmante, epi like, voye di nou si w renmen sa n ap fè a. E mwen vrèman renmen nou. Love, paske ou se pa nou. San fanatik, nou pa ka viv. Are you all my personal dreams? Bon madanm, m mache twòp pou mwen menm la. An men pa fon ti pase, fò n rive kanmenm, pase n rive. Paske m santi m pa bon madanm, ban m fon ti chita. Ann ale, ann ale, Non, si m fon ti chita paske. Nou prèske rive, m konnen kay la pi wo a la. Non, ok, m ka pran ti sa m konprann sa, men m santi m pa alèz non pou di nou. Paske sa gen, sa gen, grangou, grangou konsa. Epi gen manje lakay la, sa w panse n ale pou nou rive pou manje? Men, nou pa rete anpil wout pou nou rive la. Nou pa tèlman rete anpil wout. Nou prèske rive. Kòm nou di, m ap pran pasyans paske yon jou m a delivre. Wi, w ap delivre kanmenm. M rete la yon jinyò, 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 tann dat m ap chache misye m pa janm ka wè misye menm. M pa sipoze ret bò lari a konsa non. Fò m deplase m al dèyè misye menm. Fò m deplase. Byen. Ey, silvouplè, ou pa wè kote yon ti patnè k ap pase mizè k rele Junior? Kèt, m tande pale de misye, men, oh, m te konn travay misye pi ba la. Men m pa wè pou ki rezon pwòp ti gason konsa ap pase mizè, jèn ti blòdè konsa menm ap pase mizè. M ta renmen konnen, li pa gen yon pou di w fanmi pou ede l non sans. Paske m santi m pa bon madanm, ban m fon ti chita. Ann ale, ann ale, Non, si m fon ti chita paske. Nou prèske rive, m konnen kay la pi wo a la. Non, ok, m ka pran ti. Grangou, grangou konsa. Epi gen manje lakay la, sa w panse n ale pou nou rive pou manje? Men, nou pa rete anpil wout pou nou rive la. Nou pa tèlman rete anpil wout. Nou prèske rive. Kòm nou di, m ap pran pasyans paske yon jou m a delivre. Wi, w ap delivre kanmenm. Manman misye mouri menm. Depi lè manman misye mouri a, misye ap pase mizè. E chak moun mande pou misye, yo di yo pa konnen. E pa tann dat m ap chache misye, m pa ka wè l. M pa konn sa m ta fè menm. Enben, n ap fè yon ti soti pou wè dirèkteman si nou ka kontre la epi ka fè yon ti pale avè l, sa nou genyen n ap ede l nan yon sans, wè sa m di w la? Wi, pa gen pwoblèm. Enben, ok. Ann ale avan m prale. Ah, pa gen pwoblèm. Ansanm. Bon, kòm avantyè bay, si se pa t ou menm, nou. nou te mouri. E pa nou te mouri non, m t ap mouri menm. M p ap ba w manti, m te di w se dènye semèn pou m te jwe san zam. M p ap ba w manti, m chaje kounya. Sa enpòtan wi. M chaje kounya cheri. E m p ap ba w manti, kenpòt ki fè erè yo a, se yo k ap wè l. De sa m ap chèche yo pran pòz yo bandi, nou pi bandi pase yo. Kenpòt ki fè erè a, m ap dechaje bò tèt li, yo menm k ap wè l. Manman l trayi l, manman l lage l nan lari pou kout fanm la. Yo, sa w panse de misye menm? M ta renmen rankontre ak misye yo menm. Men mwen menm m tande pale de Junior sa tou. M t ap renmen rekonèt Junior sa. M tande pale de li anpil wi. Ebyen kisa n ap fè menm? N ap chèche konn kote l ye pou n rekonèt li kanmenm. Oh, e pa yon pwoblèm non, ebyen n ap mache. N ap mache pou n wè. Ye, G-Flow! Sa k gen la patnè m? Nèg anfòm wi patnè, sa w rive menm? Ah, ou konnen nèg poze menm. Yo, G-Flow, sa w konnen patnè? Yon misyon menn, m genyen patnè pou al avè m rezoud patnè. Misyon an patnè, se ke se 2 medam patnè. Men nan 2 medam yo gen non yo ke m renmen, kounye a la m t ap pale ansanm avèk li menm. Kounye a m di l, jis pou m amelyore, m pale avè l an sajès, jis pou l ka eseye konprann mwen, li pa vle eseye konprann mwen. Men m te gen yon lòt sòlda ansanm avè m, lòt sòlda se Edwaldo. Men Edwaldo tèlman lach patnè. M annik rive patnè pou m fè aksyon sou medam yo, Edwaldo kite yonn nan medam yo dezame patnè. Kounye a la m t ap rele w patnè pou te di m èske ou pa ta ka vin jwenn mwen kounye a la patnè pou w ta al avè m fè yon konba patnè, di m. E ban m di w, ki bò w ye la menm menn? Ki bò w ye menm? Yo, monchè, m devan lari a, devan kay ki make nimewo 5 lan patnè. Depi w rive la devan nan kadye a la, w ap jwenn mwen la. Ok, kounye a m ap pati wi, Anben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann mwen. Ya, ya. Yo, sa k cho papa? Monchè patnè, se jwè m di w la patnè. De medam patnè. Wè de medam sa yo patnè. Esplike m deja monchè, monchè, tout sa De medam kwòp! Ou konn tande kwòp baz? Yo, avantyè m fè konba ak medam sa yo patnè. M te gen Edwaldo, Edwaldo menm, sou la, m ta pral tire misye. Yo, m gentan rale zam mwen patnè pou m kraze tèt bò misye, men aprè patnè m vin wè se menm kolòn nou ye mesye, m di non m p ap fè sitèn de bagay patnè. Men patnè m p ap ba w manti men, Edwaldo lach anpil. M konnen patnè, kote se m annik rive patnè, m prale pap patnè pou m pran telefòn nan nan men manmzèl pou m pran nimewo a la mal. Vanessa soti kot li soti patnè vin dezame Edwaldo patnè. Oh. Lach anpil. Yo, yo, n ap pale patnè, wi men, depi w rive patnè, aktif patnè epi n ap konsantre nou patnè pou nou fè sa n ap fè a patnè. Yo, n ap fè sa patnè. Pèp la, si nou ta jwenn yo nan lari a la, kisa n ap fè avè yo? Sa yo deside, depi yo vin an mas, n ap resevwa yo an mas. Paske yo gen manch fò la nan nou kounye a la, m pa pè yonn nan yo. Egzakteman. Kounye a n chaje. Ebyen n ap swiv pou nou wè. Sa vrè? Sa k Yes. Men poukisa kòmsi mwen depi nou wè m la nou gentan. Èske se medam sa yo? Bon se sou aksyon w ye. Non, m pa sou aksyon. Mwen m pa sou aksyon. Lè bagay nou wè, mwen menm m pa janm konn sou aksyon ansanm avè w. Si san w sou aksyon jan w vini an n ap pran l. Wè banm di w yon bagay byen. Ou wè Sandra t ap fè tout ansanm avèk la gen mwen pou bay la nan men kounya n ap pase jan nou vle. Èske ou reflechi ansanm avèk sa m di w yo? Dayè, ou byen konn poukisa. M pa bezwen repete sa m te di w yo. Ou jis konnen. Yo, Mayso, se jwè m di w la. Wè medam sa yo, si yo vle n ap pran yon solo. Men depi yo pa vle pran yon solo. Non, ou menm, reflechi a se nan men w li. Dayè, solisyon se nan men w li ye, Sandra. Solisyon se nan men w li ye. Obliga pou m pri. Èske se yon obligasyon m gen pou m fè sa? Pou m bon. Obligasyon. Depi w wè bòs parèt devan w, se bòs. Bòs ret bòs. E poutan. Bòs ret E poutan. E vre? Ebyen, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Pa cho non. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la konprann m renmen nou e pou nou nap travay alò.